I gen fanmi? M pa t konn abitye fè sa. Enben mwen m pa ladan. M pa kapab. M pa kapab. Bat mouda w, ale avèk timoun w yo. On s'est demandé comment on a bataillé, combien de fois à marcher sans s'attendre. On s'est perdu plus d'une fois, se retrouver, se pardonner et tout recommencer. Se mentir et se contredire, mais oser se le dire. Laissons le temps nous apprendre ce qu'on fait de nos peines. Avançons sans attendre, sans contrainte et sans chaîne. Espérons le meilleur, sans rien retenir. Allons à 100 à l'heure, faisons notre bonheur. Hello mes amours, hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se Guerline ki parèt dèyè kamera ankò, nou ka wè sa, BJ Modeste pa la. Kisa m pral fè jodi a? M pral fè yon ti tèt pwenk sou granma, pase m poko fè l non, men se yon revanj l ap ye. Ok, pase granma sot pete fyèl mwen nan yon pwenk, mwen fò m fè l revanj. E konsa m ye, mwen fò m fè revanj lan kanmenm. Avan m ale pi lwen, pa bliye, fèt granma pou mwa davril la, li mande nou tanpri tanpri yon kado pou chanèl la rive a 5K. Ok guys, 5K. Tanpri fè l pou nou e goal nou pou ane a se 10 000 K e m konnen avèk sipò pa nou n ap rive kanmenm. Kisa m pral di granma jodi a? M planifye, m pral pase yon semèn deyò paske m santi m fatige. Èske li ka mande kèlke jou nan travay li pou l rete avèk timoun yo pou mwen nan kay la? M konn granma pral li pral voye m anlè, li p ap atrap mwen, l ap kite m tonbe. Sa, li p ap pran l nan men m menm. Ok? Paske m konnen granma pral tèlman pale, franchman, l ap twòp pou mwen. Prank lan pral twòp pou mwen, guys. Ok? Rete la, n ap tounen talè konsa. Ok? Nou pral wè sa k pral pase. Alright, guys. A few moments later. Ok, guys. Men mwen, men mwen. Mwen retounen ankò. Ok? Mwen pral rele granma, m pral chita la avèk li pou mwen eksplike l tout bagay. Nou pral rete gade pou nou wè tout sa k pral pase paske prank sa pral gen pale anpil ladan l. Granma m di nou l pral leve m anlè. L ap frape m atè menm, l ap voye m anlè menm atrap li p ap atrap mwen. L ap bliye si m te pitit li. Ok, m pral rele granma pou m konnen, paske l t ap benyen, pou m konnen si l fini pou m ka pale avèk li. Ok, rete la, n ap tounen. Granma! Manman! Ou poko fin benyen? M pale w tanpri. M ale w. Men mwen. Chita la. Bagay m ap di w. Men mwen. Ya, m ap esplike w yon bagay. Paske depi avan yè m di w pou m esplike w li, paske ou konnen w pa t off, m di fò m tann ou lè w off pou m esplike w sa. Ale. Kisa l ye? Paske m gentan fè planifye avèk Marc pou m pran yon semèn vakans. Lòt mwa, si Dye ve, m pa konnen, paske nou gentan fè rezèvasyon tout bagay. Men m di konsa fòk m di w sa kanmenm. Èske li ap posib pou te ka pran kèlke jou, yon semèn nan travay la ou ta mande, paske m santi m fatige, konprann mwen, franchman, si w te ka ede m a timoun yo pou yon semèn, silvouplè. Ou ok? Kòman w di m ok a manman? Ou fè m di manman. Gade yon tenten mesye. A di m la. Ya, paske ou menm ou menm pafwa di a, ou konn ap pale a moun, ou konn ap tande w ap pale a moun, ou di, Guerline fatige anpil wi, li pa gen tan bagay, ou menm ou konn ap di sa. Kounya m planifye pou m pran yon semèn vakans pou m ka yon ti jan repoze m. Men, lè w pran vakans, kòman w pral ak timoun ou yo? Kòman m pral avè yo la manman? M pa t bezwen pran vakans nan. Enben sa w di m la? Pou m ret avè yo pou ou? Kòman m ret avè yo pou ou a? E travay mwen? W ap mande ke yon semèn konje nan vakans lan, nan travay la? M p ap ka fè sa pou ou tande. Oh. Sa w ap di m la? M pa gen vakans nan travay mwen, m pral mande vakans. Mande yon emergency manman. Poukisa emergency fò a? Ou pa ka fè l pou sa pou ou, cheri. Bon, m pa gen emergency, m pral mande emergency? Non, m p ap ka fè l pou ou, frè. Ou pa bezwen ke, kòmsi emergency, kòmsi w annik di ou gon pwoblèm familyal epi ou pa bezwen bay fè reyèl la kòmsi kisa k genyen. Guerline, sè m, sè pa m, sè an Kris mwen, m p ap ka rann ou gwo sèvis sa. Ou gen pwoblèm, ou bezwen al an vakans, ak mari w prale, mari w gen fanmi, mennen ti, l ap pran timoun li yo mennen l ba fanmi pa l. What? Non ma'am. Non ma'am. Oh, sa. Depi kilè m konn mennen timoun mwen al? M pa bezwen konnen non, mwen m p ap kite travay mwen m al nan chita gade timoun pou ou al pran plezi w ak mari w non. Oh oh. Koudon tenten mesye. Oh pou pran vakans ou al nan tenten nan plezi w ak mari w. Se pa plezi manman m ap jis kòmsi pou m pran yon ti tan kòmsi pou m repoze men pa plezi. I don't care repoze pa repoze mwen menm mwen m ap brike m ap brike brike m ou menm ou pral pran plezi w ak mari w e toujou plezi w e nan otèl ou pral desann ak mari w ou pral pran plezi w ak mari w epi mwen m pral chita nan kay pou m nan pase mizè pale anpil avèk timoun m pa fè sa pou ou. Men ka. What? Non, m pa kapab. Konbyen sa m ap fè la manman? Ou konn afè w! Kite mele m avè w bon, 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 sa w ap fè la ou manman. A men manman menm menm, se lè yo di manman e manman bèf la, e manman bèf, e manman bèf manman e tout, tout bagay se manman, manman, manman. Men se ou sèlman m gen ki ka ede m nan sa. E mwen sèlman w gen ka ede w. Mwen, manman pa, manman pa t konn ede m non. Manman pa t konn ede m nan bagay sa yo non. Enben tan pa w la ap tan pa m nan pa menm. I don't care. Manman m pa t konn ede m nan men pou al Ayiti. Ok, man Ayiti. M dakò se Ayiti, men mwen fò w konnen e mwen sèl ki te pase mizè avèk nou, m pa t gen manman, m pa t gen papa ki te pase mizè, e mwen sèl ki te pase mizè. Men kounya, Men si w te mande grann ou tèlman ben, Kounya w bezwen pou m pran, pou m bay emergency nan travay, pou m vin rete ak timoun pou ou, pou w al nan, pou w al, pou w al pran vakans, pou w al repoze w. Mwen menm pou m chita la, yeyeyeye, radote ak timoun nan kay. No. M pa kapab. Oh, ou serye? Sa k ap pase la man? Lòt nan tan lontan w t ap di m wi, wi. Ah men, tan lontan avèk chak tan k pase sou yon tan wi. Mwen m se laj kap antre sou tèt mwen, m chita la map fè timoun plede fèm pale, fè zo koum long, pale pale anpil avèk timoun, fè tansyon pete menm tèt mwen. M mouri la, m mouri pou 2 tou jem, nou menm e plezi nou nan chita. Nap nap kri lè nou nap nap pran pòz kriye, epi pou 2 3 jou nou pa menm sonje si m te gen manman ankò. Ou serye manman? M serye de sa m di a. M serye de sa m di a. E sa m tap di w, m pa jis di m ak kite lajan fè ki bon e pa mwen. Lè nap fè afè nou, fò nou manyen, fò nou di moun davans, nou pa di moun anyen epi nan nik fè afè nou, nap vin anfas mwen epi manman, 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 manman. Kot manman Mak? E pou Mak mennen timoun yo ba manman l tou. Li gen fanmi. M pat konn abitye fè sa. Enben mwen m pa ladan. M pa kapab. M pa kapab. Bat mouda w, ale avèk timoun w yo. Ah, men lè yon bagay, kòmsi m malad oubyen m vin tonbe mouri, wa di si w te konnen. Sa k ap touye w? Fatig touye moun. Oh, fatig touye moun, mwen m pa fatige. Ou fatige, men ou menm ankò w konn ap plenyen pou mwen, w ap Mwen m pa fatige. Djòb m ap fè a fatige m ke sa w ap fè a la nan kay la la. Ak timoun ou ye wap pa wap pale anpil ak timoun ou, ou fatige avèk mwen menm kap travay e e e e e on vye djòb di map plede fè epi e mwen ki ta merite al pran al pran semèn vakans pou m al repoze tèt mwen e pa ou ki ta pou mande sa e mwen pou ta di manman map voye al pran semèn vakans al repoze tèt ou timoun yo fè w pale twòp. Men ou pa konn si jou paw la ap rive men mwen ou santi m fatige tou. Ah men e ou pako ka ale kounya mwen m pap kapab. Mèsi sa m tap di w mèt ale. M mèt ale. Oh e sa w tap di m? Yeah. Oh. Wap konn jòj. E mwen bezwen pou rete ak timoun pou al nan pran semèn ou rive. Wap di bonjou san w pa wè moun. M pa gen pwoblèm. Bay masè. Yeah. Nou wè tout pawòl li di m? Li pap rete a timoun yo pou mwen. Oh, m pral pran plezi m a mari m, li pap rete, li pap sesi, ok. Granma! M pale w. Sa gen ankò la? Ou gon lòt bagay wap di m ankò? Vin non. Sa l ye? Vini. Kisa? Sa ti tèt prank ou sonje ou prank ou te fè m lotrejou a? A yon prank ou tap fè sou mwen la? Oh yes! Fò m ta fè w revanj la. Vini, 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 vini. Sa w t ap fè la? Yes, granma. Oh, oh. Ah, men vini, vini. Bon, ah, men, bon, m fèk ap ba w pwen. Se, Guys. Men, men, Fò m ta remèt pwen li te ban m nan. Ou wè nou toujou, ou wè li, nou toujou ap di m pa ba Guerline pwen. M annik fè yon ti tèt prank sou li, li gentan ban m youn. Anben, guys, ou wè li? M pa pral nan vakans vre, granma. Ou wè sa l fè m? Oh, granma, si m ta pral nan vakans, ou pa t ap rete ak timoun yo? Non, m pa t ap ret gade pou timoun yo. Non, timoun yo fè m pale twòp. Ou t ap rete byen, granma. Non, m pa t ap rete. Ou t ap rete. Timoun yo fè m pale twòp. M pa t ap rete. Guys, abòne, pataje. Team kiyès, granma? Team Guerline. Team Guerline, e pa team mwen, m ba l team nan jodi a, m ba li l. Team Guerline. M ba li l. Paske, m annik ba l yon ti tèt prank, li fè youn sou mwen. Yes. Bon, kounye a lè m ap ba li, se pa prank ankò m ap ba li. Ou wè l te pran pòz kriye l. Kounye a lè m ap ba li, fèt atansyon pou n pa di granma mechan. Ok, guys. Abòne, pataje, epi pa bliye, mwa davril se fèt granmoun nan. Tande, guys. Se fèt granmoun nan. M bezwen 5K. 5K. Epi goal nou pou ane a, 10K, guys. 10, 10, 10. Nou konte sou nou, guys. 10. 10 000. Si nou renmen granma, DJ Modeste, epi Guerline, nou toujou ap mande pou li. Pataje l, abòne, fè zanmi w, fanmi w, kouzen, tout moun nèt abòne, epi pataje l sou gwoup, sou Facebook. Ou wè je m pa menm ka ouvè menm. Pou lòt moun yo ka abòne avèk chanèl la, pou chanèl la ka grandi pou nou. Ok guys, nou renmen nou anpil, ok? Bye bye! Ou wè Guerline mechan, Guerline mechan, ou wè yon prank li fè sou mwen, fè m mechan, fè m pale dwòl. Bye guys. Gwo bizou guys, bye!